Ah, bòn ane, bòn ane 2019. Premye emisyon ma fè pou ane sa, 22 janvye sa. Se Tonton Frekan ki branche ake nou ankò. M swete nou gon bon semèn. Nou pataje videyo sa avèk tout zanmi nou. Espesyalman sou WhatsApp, paske kounye a WhatsApp limite konbyen fwa w kapab forward yon mesaj pou 5 fwa, 5 moun alafwa. So bagay sa yo trè konplike. Anyway, èske nou gen gaz lakay nou kounye a? Nou gen kouran, nou gen manje nan frijidè nou? Si nou pa gen, wa fè Tonton Frekan konnen. Apèn soti Ayiti kote m te nan kriz gaz tou. You know, fò m te jere bagay yo, but ou konnen. Se nèg ki renmen pran plezi mwen ye, so fò m te pran ti plezi m anvan. Men sipèvizè nèg yo ka fè travay pou mwa. You know, m ap sipèvize yo kote y ap mete sak siman an. Epi konnen mwen se yon nèg ki, you know, ki trè sexy, m pa vle, you know, sal rad mwen. So lè nèg yo fin mete sak siman an, li lè a pou nou ale. M monte sou bourèt la. M di nèg yo, gaz kole, an nou ale, paske gade jan pye m blanch la. Oh oh. E m pa t menm fè ken travay non. Imajine w si m ta fè travay kòman bagay yo ta pi mal. En en. Non, non se pa avèk mesye Tonton Frekan. Alright. Epi lòt pwoblèm nou te vin gen tou, pandan m te lan bèl ti peyi nou, m wè nou gon kriz gaz ki sou katriyèm semèn la. Imajine w. M vini sot jis Ozetazini pou m vin pran plezi ake nou, pou m ede nou, pou m mete ekonomi peyi a. Epi menm yon ti gaz m pa ka mete lan machin pou m ay flannen. Oh, gade video m fè lan stasyon gaz la. Ti galon gaz, ti galon gaz m ap lage. Bèl bagay, bèl bagay. Non, m pa di sa se bèl bagay, but li bèl bagay vre. Ann nou gade ankò, ok, si nou pa kwè m. Now, E pa fwèt mwen, se nouvèl k ap pase, m kapte, m ap pote ban nou. Gade, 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 se sa, epi la, l sezi. Ou tèlman sezi, ban m pa nou kòman bagay la te pase. Veye byen wi, ou wè. L ap gade m la, nan kwen men dwat la. Right? L ap gade m di, oh oh, kisa nèg sa ye la, l ap fimen m konsa? Lè m wè sa, mezanmi, m pran leve, m fè yon kout eksprès, m kouri, pow! Ouhouhou! Paske w pa vin kapte telefòn a Tonton Frekan. Pa gen sa pyès. Bon, moun Ayiti, ann fè yon ti pale. Kòman nou fè kwè lan tout bagay konsa? Tout bagay mistik, tout bagay sa yo. Pandan m lakay mwen, m gade deyò a lan mache a, m wè yon nèg k ap vann yon lwil pou ki geri kenenpòt pwoblèm ou gen. Kenenpòt pwoblèm ou gen wi mezanmi. Ah, pèp ayisyen, m pa t ba nou sa. Mwen pa t ba nou sa, paske kòman nou fè panse yon bagay konsa reyèl, en? Wè nèg la, premyèman gade cheve a nèg la. W ap achte medikaman nan yon nèg ki gen yon cheve konsa? Tout bon? Hey! M pa konn sa m ka di pou nou pèp la. Nèg la ap vann yon lwil pou 100 goud, kenpòt pwoblèm ou gen, l ap jere l pou ou san fòse. Sèlman pase lwil la lan kò w, epi tout bagay, tout bagay nòmal. Hein, èske w kwè sa vre? Di m, gade videyo a byen non. Alright? Fi la vin achte lan men l. L ap pase, l ap pase lwil la sou kò fi la. Epi tout bagay ok. Hein? Mezanmi, m ta renmen wè konnen lan ki doktè, lan ki kolèj li t ale pou medsen, kote nou ka, you know, fè l konfyans konsa. Men lè Toto Frekan te parèt sou li, li te gen yon lòt karaktè. Bagay la bon. Bagay la bon. Nan kay tout moun goute sa w bezwen. Asid, gaz, vant fè mal, ekoulman, toudisman, sik, tansyon, opresyon. Epi sa li menm pomad doulè a pou senti, tay fè mal, estomak fè mal. W ap fè bagay ou konn gen tèt fè mal. Ou konn gen tèt fè mal kounye a m pase sa. M bezwen cheve m soti. Hein? M bezwen cheve m soti. Bon ti bagay. Pou cheve m. 100 goud. Ah, m pa gen 100 goud. Gade bòkò pou wè. Dyaspora nou ye monchè, nou dakò. Ah. Ou blow, man. Dyaspora nou ye monchè. Sèl sa m te manke nèg, m mande nèg la, se yon lwil pou m ka pase lan sexy tèt mwen. Pou cheve m ka grandi kouwè cheve l. No, li pa dakò. Li pa dakò paske li konnen zafè e pa travay vre. Bon, dènye bagay m ap vin pote pou nou. Ane 2019 la, mezanmi, nou kòm pèp nwa, se pou nou kapab pote nou yon lòt jan ki pi rezonab pou nou kapab abite lan lasosyete. Lè n ale lan machandiz a moun yo, nou pa sipoze ap fè tenten kwè se sanzave sa. On gason wi, ki met on kilòt. E gade soulye a ki lan pye l la. Gade soulye a ki lan pye l la. Gen anpil fanm k ap mouri pou soulye sa wi, yo pa ka trape. Ay, ande on machandiz a on moun ye, l ap fè rizib konsa. 2019 moun yo, se pou nou ka aji pi bon fason pase sa. Kounye a l ap pran yon sèl kout danse k ap twòp pou li. Pou jis la apre, makak la ap lage tete atè. Mezanmi, gade yon tenten. Kounye a kote granmoun a ti fanmòt sa, hein? Gade tenten. Waw! Djab la pran. Epi fout tonbe. Bèl bagay nèt. Bòn ane 2019 tout moun. Pataje videyo sa, kontakte m sou WhatsApp, vin lan gwoup chat Toto Frekan an. Ok, kote nou ka diskite anpil bagay, ou ka trape bagay yo anvan tout lòt moun. Se konsa m woule. Nimewo telefòn WhatsApp la la, 646 30 40 20 02. Se sa n ap pote pou ou, m ap pote pou nou chak madi. Until next madi, mwah! Toto Frekan love you.